Kijan nou ye? Se Wilky Toussaint k ap prezante nou yon nouvo videyo. Nan ti videyo jodi a, nou pral pale de yon gwo dosye, ki se dosye zam nan peyi Dayiti. Ou ta renmen konnen kijan zam rantre nan peyi sa san kontwòl epi depi kilè? Ebyen pran ti chèz ou, nou pral pale. Tout dokiman m itilize pou m fè videyo sa ap nan deskripsyon videyo a sou YouTube, nan pati kòmantè yo sou Facebook, epi ou ka ekri m tou pou mande m voye yo ba ou. Si w vrèman renmen travay sa epi w vle m kontinye fè yo, abone a chanèl YouTube Wilky Toussaint an, konsa ou p ap rate videyo lè yo sòti. Avan menm mwen touche ka pa Ayiti, daprè Nasyonzini, komès zam ilegal fè pati 4 aktivite ilegal ki bay plis lajan nan mond nan. Lòt 3 yo, se trafik dwòg, medikaman ak pwostitisyon. Nan peyi k ap ponpe zam ilegal nan mond lan, ou jwenn nan tèt ploton an, Larisi, Lèzetazini, epi Lalmay. Si m pran Etazini pa egzanp, nan peyi sa gen plis pase 400 milyon zam k ap sikile. Gen menm eta tankou Vijini, se laj avèk nasyonalite sèlman yo verifye nan yon magazen zam. Anpil zam k ap sikile nan peyi sa pa rete sou teritwa sèlman. Selon jounal Le Monde, anpil nan zam sa yo debake nan teritwa peyi Amerik Santral ak Karayib la pou al pouri lavi moun sa yo. An Jamayik, pa egzanp, an 2017, sou chak 100 zam yo jwenn nan peyi sa, 71 soti USA. E o Meksik, se 75 zam sou chak 100 ki te soti nan peyi blan meriken. Ondiras, Salvadò, Gwatemala, Ayiti, se menm reyalite a. Epi kounye a la, nou pral gade kijan peyi Dayiti jere kesyon zam atravè listwa l. Pou Ayiti vin peyi endepandan li ye jodi a la, zam te jwe yon gwo wòl nan endepandans li. Soti 1804 pou rive 1915, zam Ayiti te konn itilize te soti ann Ewòp, Lafrans, Langletè, elatriye. Apati 1915 done yo pral chanje. Etazini pral pi gwo patnè Ayiti nan zafè sekirite, kidonk nan zafè zam. Menm jan ak plizyè peyi nan rejyon an la, lè Ameriken anvayi w li toujou enpoze l nan sa ki gen pou wè ak zam. Se konsa, an 1915, mesye sa yo pral debake ann Ayiti epi mete l sou lokipasyon. Ebyen, kèk nasyonalis ki te pote non Kako ki pa t dakò ak lokipasyon sa a, pami yo Chalmay Piral, ta pral pran zam pou goumen ak blan meriken. A, lame amerikèn nan deplwaye pwisans li, li elimine lidè mouvman sa yo epi l dezame tout moun sou teritwa a. Epi se yo tou ki pral mete yon nouvo lame nan peyi a ki te pote non Gad Dayiti. Epi yo pral bay zam tou wi. Epi se apati de moman sa tou, lame isit pral kòmanse manyen kèk zam, tankou M1, mitrayèt, M14, yo tout soti kay Tonton Sam. Pandan tout ane 40, 50 yo, se Ameriken ki te toujou ap bay lame Dayiti zam. Men, pandan peryòd Duvalier a, te vin gen ti bif ant Duvalier ak administrasyon Kennedy. Duvalier te oblije al chache zam li nan men lòt alye pou tonton makout li te ka solid. Aprè lanmò papa a, lanmou an pral tounen pi bèl ant Baby Doc ak Ameriken. Dayè, an 1973, yo pral kreye pou sitwayen an Le Corps des Léopards. Baby Doc an bèt. Galil, M16, FAL, mitrayèt. Oh oh, Ameriken vide zam sou Baby Doc monchè. Bon, nou konnen se diktati, pouvwa an plas la kontwole zam yo. Dayè, se tonton makout ki te pi fasil fè krim nan peyi a nan epòk sa yo. Soti 1991 pou rive 1994, Ayiti pral viv yon lòt reyalite nan sa ki gen pou wè ak zam. Rilaks, nou pral konprann. An 1990, Aristide pran pouvwa nan peyi Dayiti. Men se nan eleksyon wi avrèdi. Yon lane pa pase, lame Dayiti ba l yon koudeta. Raoul Cédras pran pouvwa l, Titid al nan kanpe lwen. Aprè koudeta sa a, peyi a kòmanse tèt anba nèt. Lame a jwe tout zèl kat pou Aristide pa tounen nan peyi sa ankò. E nan menm ane sa tou pral gon gwoup ki pral pran nesans nan peyi Dayiti ki pote non frap. A, nou tande frap, mesye sa yo te konn frape tout bon vre. Frape! Frape! Frap la se te yon gwoup nèg ki te gen zam nan men yo, ki te gen nan tèt li kòm chèf Emmanuel Constant di Toto Constant. Ebyen sa k te pase? Mesye sa yo te estime lame a te manke fòs. Ebyen yo deside pran zam pou mache kòtakòt ak lame a pou di Aristide ou p ap tounen sou bout tè sa ankò. Ou vle pran lari manifeste di men l anlè a l ap vini, tann vyòl, tann bal. Daprè anpil sous e menm nan bouch Toto Constant, se CIA ki t ap kore mouvman sa. Sa vle di, founi yo zam, founi yo lajan pou mesye sa yo feraye. Se jounen jodi a, yo ta ka rele yo bandi, gang. Se nan menm moman sa, plizyè fonksyonè nan biwo k ap jere kesyon dwòg, alkòl ak zam nan peyi Etazini fè konnen 2 mwa aprè koudeta 1991 lan, anpil zam kòmanse vann nan eta Florid pou pran direksyon Ayiti, anpil pase pa Ladominikani pou ateri nan men frap yo. Peyi a kòmanse tèlman gen zam nan tout kwen, kominote entènasyonal la oblije vin foure bouch nan koze a. Soti 1991 pou rive 1993, OEA deside mete peyi Dayiti sou anbago zam, yon fason pou limite kantite zam k ap sikile sou teritwa a. Zam rantre pi rèd. Menm 1993 la, Nasyonzini deside frape peyi a ankò ak yon lòt anbago zam bir. A, se blag! Lè yo wè bagay la chofe nan men yo tout bon vre, yo deside voye yon misyon ann Ayiti ki te rele MINUA pou vin mete lapè. Ki lapè atò? An 1994, teren an te tèlman gentan gen manch ladan l, se 20 mil sòlda ameriken ki te ka pèmèt Titid pile ayewopò a. E se menm moman sa a ameriken ta pral frape peyi a ak yon lòt anbago zam ki jiskaprezan poko janm leve. Bon, lè yo rete yo fè ti modifye l pou fasilite PNH la gen zam, men peyi a toujou sou anbago zam. Avèk retou Aristide an 1994, yo deside kraze lame a plat. Yo estime lame sa te twò cho pou yo. Gen kèk zam ki te nan men militè yo ki t al jwenn lapolis. Pou anpil ladan yo, yo pa t adapte a fòma lapolis la. Tout zam sa yo antre nan kache, epi gaye nan tout kwen pou al alimante mache ilegal la. Muga fè konnen, sou 5482 sòlda yo te remèsye pou sèvis yo te rann nasyon an, yo pa wè tras kote yo te remèt zam. Zam sa yo gaye deyò a. Se konsa, Ameriken pral lanse yon kanpay dezameman, yon fason pou redwi kantite zam sou teritwa epi mete stabilite. Stabilite! Humm. Soti 1994 pou rive 1995, Ameriken mete men nan peyi a sou 15236 zam. Manch long, manch kout, tout kalite, sa yo achte, sa yo sezi. Pou achte kantite zam sa yo ki te gentan gaye nan peyi a, Ameriken depanse 1,5 milyon dola. Sa k te pi fre nan istwa dezameman sa, anpil nan gwoup moun sa yo ki te vann zam yo, itilize lajan sa yo pou achte lòt zam, zam ki nèf, nouvo modèl. Lè Ameriken panse l sou kou, ebyen nèg isit di yo sou men yo. Zam kòmanse monte pa pil, pa pakèt anndan peyi sa. E se zam sa yo tou ki pral pèmèt premye gwoup gang pral kreye an 1995 nan peyi Dayiti. Bon, si n pa konsidere FRAPP la te yon gwoup gang, ki te pote non Lame Wouj. Nan yon emisyon radyo Ayiti Entè, 7 desanm 1995, yo fè konnen se ansyen militè yo te mete deyò nan lame a ak ansyen manm FRAPP ki te fòme gwoup gang sa a ki te rele Lame Wouj la. O, nèg yo gen bèl manch nan men yo! Lè nou rive an 1996, Site Solèy te gentan kote moun prèske pa ka frekante ankò, se nèg ak zam k ap fè lalwa. Kesyone prezidan nan epòk la sou kijan l konte rezoud kesyon zam sa k ap mete dlo nan je popilasyon an chak jou, li reponn konsa. Popilasyon Site Solèy, nou mèt kontinye viv avèk je nou kale, men nan lapè. Moun ki gen zam nan Site Solèy yo, pa gen lontan de sa, mwen rankontre enpe nan yo. Nou nan dyalòg, paske Ayisyen ak Ayisyen vle rezoud pwoblèm yo pasifikman atravè dyalòg. Soti 2003 pou rive 2004, bagay kòmanse chofe ankò. Kounye a, kòmanse gen zam k ap soti nan kan lapolis pou al tonbe nan kan bandi, ak polisye kòwonpi ki te nan enstitisyon an. E sa poko janm anyen. Selon rapò JSTOR, an 2004, gen 4000 zam ki soti an Afrik di Sid ki tonbe nan de pla men manm OP. OP sa n tande a se de òganizasyon popilè ki te nan katye defavorize yo. Kòm peyi a te sou anbago zam, an 2005, Depatman Deta ekri Kongrè ameriken an ke yo anvi otorize kèk sosyete ameriken vann Ayiti 1,9 milyon dola zam ak lòt ekipman pou PNH la. Sa k pral pa klè menm nan dosye sa yo, an 2004, gen yon kagezon zam konsa ki rantre ann Ayiti nan men otorite yo. Depatman Deta ak tout anbasad Etazini di yo pa okouran de kantite zam sa yo, yo pa konn ki kote yo ye. Bon, just imajine ki kote yo te ye nou menm. Oh oh, bagay sa pral kreye yon bèl ti bif nan Sena Ozetazini, kote yo di fòk gen plis transparans nan livre zam ann Ayiti. Transparans. Selon plizyè sous pami yo Small Arms Survey, anplis de Tonton Sam k ap ponpe zam nan peyi Dayiti, ou jwenn lòt peyi tankou Kolonbi, Brezil, anpil peyi nan Amerik Latin nan, pou anpil nan zam sa yo pase Ladominikani vin dodo Ayiti. Zam sa yo an 2004 te ede Guy Philippe anpil anpil. An 2006, International Crisis Group te estime li te 200 mil kantite zam ilegal ki t ap sikile nan peyi Dayiti. Se konsa yo deside mete sou pye yon komisyon ki pote non CNDDR pou fè bandi remèt zam. Daprè nou, se jodi a CNDDR la la? Anhan! Sa k pral etone tout moun nan istwa CNDDR sa a, an 2009, Joseph Jean Claude alyas Adilès nan Gran Ravin fè konnen pandan 3 fwa yo remèt komisyon sa zam, epi zam yo tounen nan men yo ankò pi bèl. Alix Fils-Aimé ki te nan tèt komisyon sa a nan epòk sa a di manti! Bon e menm si l te vre, sitwayen an t ap di e vre. Komisyon an parèt, li ale, li kite kantite zam yo la nan peyi a. An 2019, Jovenel Moïse deside reveye komisyon sa. Fwa sa a, li tou voye mesaj bay bandi yo. Pa gen lòt kote metye zam mennen w. Si w pa pote l remèt, lè w yo vin chèche l nan men w, se pa ri y ap vin ri avè w. Swa w pote l remèt oubyen l mennen w anba tè. Prezidan, sa k te pase an mas nan vilaj la avèk jan mesye ap frape anba a nan Matisan an montre w yo poko jwenn mesaj la. Revoye l ankò. Epi sa k pi bèl nan reveye CNDDR la la, nou ka li nan Le Nouvelliste, an 2020 an la, manm CNDDR yo tonbe plenyen. Yo pa gen biwo, yo pa gen materyèl pou yo travay e yo pa t menm peye yo. Fanmi, pandan nèg y ap trip la, Ayiti a tèlman gen zam ladan l, an 2020, gen Jamaique Gleaner ki se yon jounal nan peyi Jamayik ki rapòte gen yon rezo ki monte kote Ayisyen ap fè echanj zam ak Jamayiken pou dwòg. Selon ekspè jamayiken Anthony Clayton, chak mwa gen 200 zam ki soti Ayiti ki ateri Jamayik. Ou bezwen yon manch long, w ap bay 14 kilo marijuana. Pou yon 9 milimèt, ou la pou 4 kilo. Pandan m ap kouri ansanm avèk nou konsa, gen yon dosye m manke bliye, ki se kesyon konpayi sekirite nan peyi Dayiti. Doulè! Ebyen kite m di nou, nan peryòd aprè Jean Claude Duvalier fin kite peyi Dayiti, premye pwoblèm ki pral poze se pwoblèm sekirite. Anpil sitwayen, chèf antrepriz estime lame epi aprè lapolis pa ka pwoteje yo, ba yo sekirite epi pwoteje biznis yo. Deja lapolis la te kreye ak tout bwat pwoblèm li. E se la a tou, nan ane 94, 95 yo, anpil konpayi sekirite sa yo pral kòmanse parèt sou teren an. E depi nan kòmansman an, Leta te gentan pèdi kontwòl enstans sa yo. An 2006, Madam Yolette Etienne, ki te reprezantan Oxfam ann Ayiti ki t ap travay sou dosye sa a, deklare, gen plis pase 70 pousan nan konpayi sekirite sa yo ki pa gen pèmi pou yo fonksyone nan peyi a. Yo egziste paske mèt ajans lan se yon blòdè yon otorite nan pouvwa a oubyen l gen lajan l nan men l pou l fèmen bouch moun. Bon, n ap konprann, si Leta pa rekonèt konpayi sekirite a sou teritwa a, pa mande m pou zam y ap itilize yo. Ane ap pase vin gen plis zam sou teritwa a. Leta fin pèdi kontwòl tout pò, tout fwontyè, ayewopò. An 2015, otorite yo te estime sou teritwa a, te gen 250 mil zam ilegal ki t ap taye banda nan lari a. Pou ane 2019 la, li pase a 500 mil. N ap konprann byen, pou 5 dènye ane sa yo ki sot pase a la, nou ka pa jwenn lajan nan pòch nou, nou ka pa jwenn kouran 24 sou 24 la, men nou jwenn zam wi. Ann vanse. Fòk nou konprann byen, kote zam yo te toujou konn pase a pou ateri Ayiti, pòt yo toujou louvri. Tande sa, selon Jean Renel Senatus ki te responsab komisyon jistis ak sekirite nan palman, an 2019, se 50 mil goud dcpj te genyen pou ransèyman. Sa vle di 50 mil goud pou chèche bon enfòmasyon pou mare kriminèl. Ebyen li senp wi, lè 10 oubyen 20 kagezon zam pase, otorite yo ap pran youn, oubyen yo pa pran menm! Wi si w bezwen konnen tout bon vre si Ayiti gen zam, tann eleksyon. Afè chòk dè zide pou genyen eleksyon an Ayiti, nou pa nan sa. Anpil fwa, se ki nèg ki ka mete yon sant vòt an otaj k ap genyen eleksyon isit. Bon m di w, nan Latibonit pa egzanp, sitwayen sa a eksplike kijan l fè gen bèl manch sa yo nan men l konsa. M gen yon zam konsa ki vann 4000 dola ameriken. Mwen menm, yon ti blòdè tankou m nan 4000 dola ameriken, nou pa wè Chili m ta prale oubyen Brezil. Sa e pwofàn ki ba nou lè eleksyon. Sa e depite pwofàn ki ba nou lè eleksyon. Wè sa m di w? Bon, aprè, depite a di manti e ki repons nou t ap tann? E se la, dosye zam nan vin pi konplike a. Lè se moun k ap dirije w la k ap enplike ladan l. An 2019, Jean Rebel Dorcéna ki anndan CNDDR, fè konnen gen 3 gwoup moun ki patisipe nan gaye zam anndan peyi a. Se moun nan pouvwa an plas la, manm opozisyon ak kèk zotobre ki gen gwo biznis isit. E li ale pi lwen pou l di gen 11 fanmi k ap jere biznis zam nan peyi Dayiti. Omwen Mistè Rebèl ta bay youn nan fanmi yo. An, ou panse l te ka site non? Gen ladan yo tou ki fè nou gwo menas. Kisa yo fè? Non, non, yo fè nou menas, e nou de. Oh, yo fè nou menas? Ok. Yo fè nou menas. Ok. E se pa premye fwa, Michel-Ange Gédéon ki te nan tèt lapolis la te tonbe plenyen yon lè pou l di se domaj se moun ki nan pouvwa ki ta dwe ede lapolis ap konbat zam ilegal epi se yo menm ki pi gwo trafikan zam anndan peyi sa. Fanmi, liberasyon nou pa pou demen non, bagay yo grav. Yo grav paske se moun k ap dirije w ki ta dwe ap pwoteje w k ap planifye malè w. Yo grav paske se sektè prive ki t ap kreye antrepriz bay plis moun djòb ki wè se enstabilite ki mete l alèz. E Reginald Boulos, ki se youn nan manm sektè prive sa, di l konsa. Ou gen yon sektè prive ki gen anpil koriptè ladan l, gen yon pati sektè prive a ki viv de lenstabilite politik. Paske se nan enstabilite politik ke kontrebann ka fèt, ke koripsyon ka fèt. E, enstabilite sa w tande a se avèk zam yo plis kreye ki chak jou se ogmante y ap ogmante pi plis nan peyi Dayiti. Peace.